Ami spòtif, bonswa, byenveni nan bilten Carnet Sportif prezante pa coach Kenol. Aswè a nou pral pale w de Concacaf mwen de 20 tan, loud defèt pou seleksyon ayisyèn de foutbòl. N ap fè yon kout je nan Little Haiti epi dan entènasyonal la plen feu sur les Jeux Olympiques. Rete branche, n ap tounen apre poz la pou n kapab devlope tit sa yo avèk anpil lòt pou ou menm nan Carnet Sportif. Salut tout le monde, se Fednaelle François. Kòm nou te pwomèt li, FF Production, Mojo Entertainment ap travay pou nou pote Because of Love pi prè lakay ou. Ebyen West Palm Beach, se tou pa w. Dimanch k ap 11 out, n ap genyen pwojeksyon Because of Love k ap fèt nan Hilton Hotel nan West Palm Beach. Tikè yo deja disponib sou Eventbrite e jou sa a, n ap gen anpil moun k ap la. E n ap gen yon special guest ke m pral prezante nou kounya. Special guest? Hello everyone, non pa m se Blondedy Ferdinand. E jodi an se yon plezi pou mwen pou m aksepte envitasyon de Mojweti Entertainment e FF Production. Nou konnen deja, nan dat k ap 11 out lan, jou dimanch sa, pa gen lòt aktivite ke premyè film Because of Love la. So depi jodi an la, depi kounye an la menm, bezwen pou kòmanse rele matant, rele manman, rele fanmi, rele zanmi, di yo jou sa nan West Palm Beach k ap 11 out lan, se la m ap ye. Fed Lame, Blondedinators, gade jou sa, se jou pa nou l ap ye. Anndan Hilton Hotel nan West Palm Beach, se la pou ye. Paske se la n ap ye, right? Take Cover Weekend Getaway, November 14 to 18, Cancun, Mexico. Medam, mesye, ankò bonswa e byenveni nan Carnet Sportif la. N ap demare avèk seleksyon feminin mwen de 15 an. Loud defèt nan Concacaf feminen pou seleksyon ayisyèn de foutbòl. 9 gòl a 0, Ayiti pèdi nan premye match li fas a ekip Costa Rica. Yon ekip Costa Rica ki malmennen seleksyon ayisyèn de foutbòl anmne pa le coach Denis Méus. E Ayiti ki gen 2 lòt advèsè ki sou wout li la. Mardi, Ayiti ap jwe fas a Jamayik. Epi jedi, Ayiti ap jwe twazyèm match li fas a ekip Etazini an. Nan foutbòl Concacaf mwen de 20 an lakay mesye yo, nou konnen ke Ayiti li te nan konpetisyon sa a. Ayiti ki te elimine, n ap raple ke fas a Meksik, Meksik te bat nou 4 gòl a 0. Devan Panama, Ayiti te pèdi devan Panama 3 gòl a 1. E fas a Gwatemala, Ayiti te tonbe 5 gòl a 1. Seleksyon anmne pa le coach Angelo Jean Baptiste. Fò n di ke se ekip Meksik la yè ki ranpòte lodepàn dè Ameriken 2 gòl a 1 pou lè Meksiken, sinonim de kalifikasyon pou la Koup di Mond k ap fèt nan peyi Chili lòt ane an 2025. Epi an match amikal nan Little Haiti a, Miami Soccer Club tonbe devan Little Haiti 2 gòl a 1. On match de trè bòn fakti pou ekip Little Haiti a k ap prepare l seryezman pou sezon k ap vini la. Plein feu sur les Jeux Olympiques en jimnastik amerikèn Simone Biles li menm li ankò briye nan Je Olenpik kote ke li ranpòte nan jimnastik a 3 meday dò, on meday darjan pou peyi l, Lèzetazini. Epi nan atletis 100 mèt, Julien Alfred, yon jèn de 23 zan ki make listwa pou peyi l Sent Lisi, kote ke Sent Lisi ranpòte premye meday li, yon meday dò nan kesyon de je olenpik. Epi nan foutbòl feminen, men rezilta kar de final, Le Brezil bat La Frans yon gòl a 0, Etazini bat Japon yon gòl a 0, Lalmay Kanada 0 bi patou e se nan tir o bi ke Alman yo bat Kanada 4 a 2. Epi Etazini ki bat Japon yon gòl a 0. Men kòman tablo demi final la prezante toujou nan foutbòl feminen je olenpik. Lalmay ap jwe madi fas avèk Etazini, match sa fèt a midi. Epi a 3 zè, Brezil ap jwe kont Lespay. Nan tenis, Djokovic ranpòte premye meday dò li nan kesyon de je olenpik, kote ke l debarase l fas a espanyòl Alcaraz 6 7 6 7 6, se pral alò premye meday pou Djokovic. Epi se Italyen Musotti li menm ki ranpòte meday de bwonz la fas a Kanadyen Angel Alzamin 6 4 1 6 6 3. Lakay medam yo, se chinwaz Zheng ki ranpòte meday dò fas a konpatriyòt kowat Verdic, Verkic 6 2 6 3. Epi pou meday de bwonz lan, se polonèz Swiatek ki ranpòte l 6 2 6 1 pou meday de bwonz nan zafè tenis. Toujou nan Jeux Olympiques, avan ke nou pran poz la, fò n di w ke nan foutbòl, kar de final, rezilta rapid lakay mesye yo, La Frans bat Lajantin yon gòl a 0, Espay ki bat Japon 3 gòl a 0, Mawòk ki bat Lèzetazini 4 gòl a 0, Ejip fè 1 a 1 avèk Paragwe, e se nan tir o bi ke Ejip li menm ki bat Paragwe 5 a 4. Nou pral pran poz la e lè n tounen n ap toujou rete nan kesyon de Jeux Olympiques. When the queen meets the biggest in the game, you know the night will be legendary. On Saturday, September 7th, Fusion Live and 509 Grill Hookah Lounge presents an exclusive red and black affair. Performing live. An HMI queen is back with Rutshelle Guillaume for the official red and black affair. Also performing. Plus, Saturday, September 7th, inside of Hollywood Live, 2333 Hollywood Boulevard. It's Klass and Rutshelle Live with music by DJ T. Serge Gabi and DJ Baz. It's an event you don't want to miss. Saturday, September 7th at Hollywood Live. Tickets on sale now at eventbrite.com. Sponsored by Bubbles Car Wash and Top Barbershop. For info and VIP, call 954-652-9746 or 954-931-8032. Be there. Yes, sir. Soirée des Amis is happening again on Saturday, September 21st at the Event Center in Margate. If you missed the first edition, this one will be even better. Soirée des Amis, a black tie red carpet event for good friends and family starting at 7 o'clock. Performing live on stage, Klass. Halftime music by DJ Frankie Mix-a-Lot, MC Kit Kat, red carpet by Guy Wewe. Soirée des Amis, un gala black tie tapis rouge animé par Klass at the Event Center, 6101 Nordwest, 31e Street, Margate. Admission 175 $ par personne, hors d'œuvre, dîner et vin inclus. Catering by Doris Event Catering Services. Samedi 21 septembre, ne ratez pas cet événement de classe présenté par Fusion Live et Hugo La France. Infoline 561 629 6302 ou 954 931 8032. W ap swiv Carnet Sportif prezante pa coach Kenol, de retour après la pause, toujours en football, avan ke n te pran poz la, men kòman pwogramasyon, ou di mwens rezilta demi final nan zafè foutbòl lakay mesye yo, Lafrans ki bat Ejip 3 a 1, epi Lespay ki bat Mawòk 2 gòl a 1. Pwogramasyon pou les bronzes, Mawòk ap jwe kont ekip Ejip la jedi a 11 è, epi vandredi, pou meday dò la, se Espay k ap jwe kont Lafrans vandredi a midi. Nan baskètbòl, men kòman pwogramasyon kar de final lakay mesye yo, Lalmay, Lagrès, Sèbi, Ostrali, Lafrans, Kanada, Brezil, Etazini. Epi pou lakay medam yo toujou nan baskètbòl, an kar de final, Sèbi, Ostrali, Espay, Bèljik, Lalmay, Lafrans, Nijerya, Etazini. Se pwogramasyon baskètbòl lakay mesye yo, lakay medam yo. Nan volebòl lakay mesye yo, men rezilta kar de final, Etazini bat Brezil 3 sèt a 1, Lafrans bat Lalmay 3 sèt a 2, Itali bat Japon 3 sèt a 2, epi Polòy ki bat Slovaki 3 sèt a 1. Tablo demi final la prezante konsa, Polòy, Etazini mèkredi a 10 zè, Itali, Lafrans a 2 zè. Lakay medam yo toujou an volebòl, men pwogramasyon kar de final la, Lachin, Turki, Brezil, Repiblik Dominikèn, Etazini, Polòy epi Itali ap jwe kont Sèbi. Se konsa sitiyasyon ye nan kesyon de volebòl. Men kòman tablo a prezante nan top 5 yo, Lachin an tèt avèk a 49 meday, swa 21 lò, 16 arjan, 12 bronz. Lèzetazini an dezyèm pozisyon avèk a 72 meday, 19 meday dò, 27 meday arjan, 26 bronz. Lafrans avèk 44 meday, 12 lò, 14 arjan, 18 bronz. Lostrali an katriyèm pozisyon avèk 44 meday, 12 meday dò, 11 meday darjan, 8 meday de bronz. Epi Kore avèk 26 meday, 11 meday dò, 8 arjan, 7 meday de bronz. Se konsa sitiyasyon an ye nan kesyon de meday. E se la n ap kanpe avèk kanè spòtif la. Pa bliye ou menm ki fèk retwouve nou chak madi, chak samdi w ap jwenn kanè spòtif la. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante epi kite l kòmante epi sitou pataje l avèk zanmi w, pataje l nan tout gwoup yon fason ke pou plis moun kapab gen opòtinite pou swiv kanè spòtif sa. Yon reyalizasyon de Jean Claude Vilvens, nan teknik la se te Ricardo epi prezantasyon e pwodiksyon coach Kenol. Merci, bonsoir, à la semaine prochaine.